nou pataje, pou ede travay la, pou sipòte travay la. Pa bliye konsa pou kite, w ap sipòte jenès la, w ap sipòte zanmi nan, avèk tout ekip li a, tout staff li a. Mèsi zanmi m paske ou deja abòne, ou deja like, ou deja kòmante, ou deja pataje. Ke Bondye beni w. Jounen nan, ah, I love you man. Ki toujou ap pèdi, Delson mande pou nou kapab kontinye avèk konkou a, pou nou kapab kontinye avèk challenge lan, pou nou kapab genyen nan challenge n ap fè a. Challenge nan kisa l ye? N ap fè yon challenge ki se boutèy blòk. N ap mete blòk kanpe sou boutèy. Nan lang espanyòl la nou di blo, n ap mete kanpe sou boutèy a. Kounye a la nou genyen Denson epi Boulito, Don Renan. Boulito fè premye, li fè dezyèm, Don Renan fè premye, li fè dezyèm. Kounye a la, match la ap mache aktyèlman la, nou genyen nan match foutbòl la la, ekip ki a 0 a la, li se Denson. Ou konn sa k pi dwòl la? Pandan Delson ap pèdi madanm ni ap filme l. Tonnè boule sa m fout renmen an. Nou pral pati la pou twazyèm pati a Delson mande pou nou kapab kontinye pou l genyen nou. Enben nou pral pati aprè 1, 2, 3, 4. Nan twazyèm tou nou ye la. Mwen longue l atè a kite. Li pa vle tou. Li pa vle l. Si l te vle l pa t ap kite l atè a. Bravo pou Delson! Bravo pou Delson, li pran premye a la, li make premye gòl la la. Enben Don Renan li menm li fè. Don Renan fè dènye. Pale, M ap janm pèdi mwen. Don Renan fè dènye. Mwen menm pa m nan anlè, Lè tou le twa, ey, lè tou le twa kanpe a la, n ap tou fini challenge lan. Nou pral met tou le twa kanpe la pou nou kapab fè challenge lan byen mache la. Wey! Men sa n te bezwen an la, men sa n te bezwen an, ki se tou le twa kanpe ansanm. Men sa ki rele challenge zanmi m nan, jan w ap wè l la la, jan w ap wè l la la, nou wè boutèy, nou wè blòk, blòk k ap kanpe sou boutèy. Don Renan Oulito k ap fè l nan Santo Domingo jan w wè nou an la, epi Denson, pa gen lòt ankò. Zanmi m, gen anpil moun ki pa vle kwè l. E m konn ap gade l sou TikTok anpil moun pa vle kwè l. M ap gade l sou Facebook anpil moun pa ka kwè l men ni, gade l byen e pa maji l ye. W ap wè se blòk, gade l, w ap wè se blòk la ki kanpe sou boutèy la. Pa gen maji nan sa. Mwen menm tou lè m te konn premye ap wè l, m te toujou panse se maji. M konn ap di kèt. Kòman yo fè fè l? Èske se yon maji? Èske se yon senp li ye? Ebyen zanmi m jodi a, m aprann ke, m aprann ke jodi a li pa maji. N ap wè 3 blòk la ki byen kanpe sou 3 boutèy. Si w ta renmen challenge sa a li menm, li rive bò lakay ou pou wè kòman n ap fè l, pa bliye rele nou nan 809 891 18 62. W ap kontakte Don Renan k ap avanse avèk nou. Epi, o o, si m pa veye pye m pèdi pye m. Si m pa veye pye m pèdi kaka mesye. Si m pa veye pye m, si m pa veye pye m, si m pa veye pye m. Gad ki chen. Dayè si m pa veye pye m la m pèdi pye m. Ou konn sa k pi dwòl la, menm pye k pa bon an la tou li t ap pran ankò. Woy! Jan nou wè l la zanmi m, mèsi, babay, abòne, like, pataje, kòmante. Mèsi zanmi m.